Guys, ooh, manje a bèl, manje a byen soti. Gade sa. Wè, m met yon ti pikliz sou kote l. Men chicken nan. Diri a, gade ti pwa griye yo anlè l. Wow, beautiful. Sa se ti sòs ou. E sa se salad ris la. Look at that. Good morning everyone. Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Ok, maten an la, nou pral fè yon diri a pwa, salad ris, avèk poul fri. Ok, la, n ap gade la, gentan met pwa m nan nan dife. Kounya la, m pral mete bagay mwen yo pou m fè salad ris la. Men ni, m genyen pòmdetè, m genyen kawòt, m genyen bètrav, oubyen bèt wouj, whatever you call it. Ok? Nou pa oblije mete l nan dlo cho non. Kòm m te gentan met dlo a sou dife, li cho m mete l, men nou ka mete l nan dlo frèt. Ok? M mete sa, nou ka mete valè nou vle. Mwen, m pi renmen bèt wouj la. Nan salad mwen, m mete plis bèt wouj. Ok? M pa met anpil pòmdetè. So, it's up, excuse me. It's up to you. Kiyès ladan yo w pi renmen, ou mete sa w pi renmen. M ap retire anpe dlo paske genlè chodyè a bagay. M retire anpe dlo. So, m gen kawòt mwen yo la. M gen kawòt mwen. Kawòt yo long, m ap kase yo. Paske m pral itilize toule kat bagay fou a. M pa vle met gwo chodyè sou dife pou yo pa pran twòp plas. M ka fè manje a on moman. Mete l konsa, kou l bouyi la, l ap ok. Paske m konnen kawòt la p ap mal pou kwit. So, se konsa nou kite, nou pral mete l bouyi. Epi kounya la, si nou gen vyann ni pou nou netwaye, al netwaye vyann nan. Si nou genyen kokoye pou nou graje, graje kokoye, oubyen si se kenn n ap achte, achte kenn. Ok? So, se konsa nou pral fè manje nou an maten an. Alright? Se yon bèl manje nou pral fè. Yon manje mennaj ap fè pou mennaj. Se konsa grann mwen t ap rele manje sa. Alright. Pa bliye abòne, pataje, like. Mèsi nouvo abòne m yo, m wè nou. Ok, moun ki poko abòne yo, m wè nou tou, nou gade. Mèsi. E m ap tann pou nou abòne. Mèsi moun ki toujou retounen vin gade chanèl mwen yo, m remèsye nou tout. Ok. Guys, kounya la, men chicken mwen an, m pral mete epis ayisyen nan ladan. Wè. Si w vle konnen kòman m fè epis ayisyen m nan, al tcheke l sou YouTube channel la, Lizna Cooking. If you wanna know how I make my green Caribbean season, check it out in my YouTube channel, Lizna Cooking. Excuse me. So, kounya la, lè m fin mete ti, m pral mete yon ti moro, m fin mete epis ayisyen m nan, m pral mete yon ti moro jis pou m kapab, pou gou zoranj si a li genyen ladan l nan. Ok? Epi, m ap mete yon ti sazon, seasoning. Alright. Epi m ap mete yon ti Maggi. Men ni. Chicken bouillon. Alright. So, kounya la, n ap pase men nou sou li. M te gentan netwaye chicken mwen an. E li te nan frizè. Sa fè nou pa pèdi tan. Depi nou gen tan, netwaye chicken nou, mete l nan frizè, epi jou n ap kuit li a, n a marinen l. Ok? Se sa k fè, lè konsa, menm pwa nou bouyi pwa met nan frizè a, lè konsa, kou nou leve manje nou kuit byen vit. Nou prepare alavan. Ok. Kounye a m ap pran ti dlo pou m vide ladan l. M ap met yon ti dlo pou l bouyi tou piti paske poul sa yo, yo genyen dlo. Ok. La a li menm pwa m nan, m pral met yon ti jiwòf ladan l. Tou piti. M pa met anpil jiwòf. Ok, m ap met jiwòf la bouyi ladan l. Paske jodi a m vle met jiwòf. Chak jou m fè manje, n ap wè m fè yo diferan. M gen dwa fè bagay sa a nan sa a jodi an, demen m pa fè l ladan l. M fè l yon lòt lè, m pa fè l yon lòt lè. So se sa k fè fò nou toujou gade videyo yo paske nou pa janm konnen kisa n ap aprann pou jounen an. Ok, m ap pran kouvèt la. M ap kouvri chicken mwen an. Epi, m ap kontinye fè manje ansanm, guys. M ap tcheke poul la. Pou nou wè kijan sa ye. Ok, guys. Jan nou wè a la. Poul la li menm, li pa bezwen bouyi anpil, depi se fri nou pral fri li, li pa bezwen bouyi anpil. Jan l ye a la li bon. Nou wè, m pwoche pi pre, nou wè li, jan l ye a l bon, m pral fèmen dife a epi m ap kouvri l pou m ka jwenn ti dlo a pou m fè sòs. Kounye a nou pral kwit diri a. Chodyè m nan cho. M ap vide yon ti lwil ladan. Ok. Met valè lwil ou vle, selon jan w manje lwil. Epi m ap vide yon ti epis. Ti epis ayisyen mwen. If you wanna know how I make that season, green season, check it out in my YouTube channel, Mizna Cooking. Si w vle konnen kòman m fè epis sa, al tcheke l sou chanèl la, Mizna Cooking. Ok. M pa met anpil lwil, guys. Men ou gen dwa met valè lwil ou vle. Paske manje m nan gen kokoye, kokoye se lwil, epi, piske m bezwen l fè yon ti graten anba, lè m ap toufe l, m ap vide yon ti lwil nan mitan chodyè a, just nan mitan l, pou pwa a ka griye anba. Se konsa m griye pwa m. Ok, guys. Kounye a m pral vide dlo pwa a, tout pwa a. M p ap met lòt dlo ankò, se sa sèlman. M ap met yon ti magi. Epis mwen an deja gen pèsi, li gen lay. Sa pa anpeche pou m met yon ti bagay ladan l non. M pral fè yon ti bouke pèsi, ten ak lay pou m mete ladan. Ok, pèsi a ten ladan l, yon ti piman jis pou ba l gou ladan l. Ti piman sa yo se nan jaden m yo soti. So, yo gen bon gou, yo bay manje bon sant, menm si w wè l wouj, I mean jòn, li mi, se gou a m bezwen ladan l, m pa ouvè l. So, kounye a la m pral lave diri m pou m mete nan diri, nan manje a. N ap fè yon ti brase l, pou magi a ka fonn, lè l fini. Anvan nou met sèl, nou goute l. Paske magi a gen sèl. Mwen pa m nan bezwen ti sèl, m mete. Alright. Guys, men diri a. Dlo a desann, wè. Li toujou gon ti dlo anba, wi, gade. Nou wè? Toujou gon ti dlo anba, m ap toufe l konsa pou l kapab kuit. E ti lwil la m ap mete a. Nou wè gon pakèt ti tou awon. M ap vide ti lwil nan ti tou sa yo pou l ka desann nan bouda chodyè a. Ok, pou l ka al griye pwa a pou mwen. Lè l fini nan mitan la, kòm chodyè ayisyen, chodyè nou yo kole manje anpil. Si m pa vide yon ti dlo, yon ti lwil nan mitan la, manje a ka pa ban m graten m vle a. Fanatik graten yo, m konnen nou, anpil nan nou renmen graten. Yes. Ok. So, kounye a, met yon ti lwil nan mitan, lè fini m pral met yon ti dife byen ba pou l pa boule. Paske chodyè sa yo, veye nou avè yo. Y ap boule nan men nou. M ap desann dife m nan very low. M ap met pa m nan nan 3 pou kounye a, paske dlo a poko fin sèch. Epi, lè m santi dlo a fin sèch, m a mete l nan 2. Ok? Epi konsa, l ap vini, l ap grennen. Kite m chèche kouvèt la pou m kouvri l. Si nou tande yon bri, eskize m. So. Kòm kouvèt mwen an bon, m pa bezwen mete lòt bagay. Men si nou pa gen bon kouvèti, mete aluminium foil anlè li, epi kite l an steam 40 to 45 minutes. Pa detoufe l, pa pede ap tcheke, tcheke, tcheke. Kite l pou yon bon 45 minit, epi tou, pou diri nou, lè l detoufe l, li kuit. La, ok, mwen genyen lwil mwen an k ap cho, m kale bannann, m pral fè bannann fri a, m mete l nan lwil la, ok, epi, lè m, oops, lè m fin avè bannann mwen an, m pral kòmanse fè salad ris la. Men pandan bannann nou an ap fri a, pa al fè salad ris la, paske si nou bliye li, amwen ke nou gon moun ap veye l pou nou. Si nou bliye l, n ap pèdi tout manje a, pèdi tan nou, epi manje a pa soti byen. Ok? N ap retire enpe nan bannann yo. Li desann dife a. Ok. Retire yo. Kounya guys, n ap peze bannann yo. Ok. Peze. Mete jan sa. Si nou pa gen ti bagay sa pou nou peze bannann, nou ka pran 2 asyèt. Mete bannann nan sou yon asyèt epi mete lòt asyèt la sou li. Peze l desann, n ap peze l konsa. Ok, n ap kontinye fè sa. Kounya n ap mete poul nou an fri. Ok. Kounya guys, nou pral kale bagay nou yo. M ap montre nou kòman nou ka fè sa. Men m te fè yon salad ris sou chanèl mwen an. Si nou vle gade pwosès la, nou kapab al gade l. Wè? Konsa n ap annik retire po a. Retire po yo. Konsa. M pral fè menm bagay la tou pou pòmdetè m nan. M ap annik retire po yo. Ok, e m ap fè menm bagay la pou sa. Ok guys, nou pral retire chicken yo. Mwen, m te vire yo bò. Si lwil ou a anpil, wè, m bezwen vire yo bò paske y ap kouvri nan lwil. Ok. Kounya n ap retire yo. Ok, men. Hein? Alright. Kounya n ap kite lwil nou an cho, n ap kontinye. Nou pral fè yon ti dlo sèl pou nou fri bannann yo. Dlo sèl mwen an. Jodi a m just fè dlo sèl with, avèk dlo, avèk sèl sèlman. Se konsa n konn fè l lontan. Gen de lè m ka met on ti magi, gen de lè m ka met on ti complete seasoning. Depann sa lide m vle di, vle m fè. Ok, n ap tranpe bannann nan nan dlo sèl la. Mete l. Gen de lè m konn tranpe bannann mwen yo, m mete yo apa, m pa mete yo touswit. So, jan m di nou sa, chak jou m fè manje diferan. Ok? Ok. M ap kontinye fri bannann nan konsa. Tankou bannann sa, m p ap fri tout bannann nan. Tankou lè nou fin peze bannann nan, nou fin fri l on premye fwa. Nou peze l, jan l ye a la, nou ka mete l nan frizè. Lè nou mete l nan frizè, nenpòt lè nou bezwen fri l, nou ka fri l. Si nou pa vle fri tout. Tankou mwen menm m p ap fri tout, paske m pa bezwen tout. So, m ap mete l nan frizè, lè m vle fri l, m fri l. Men fò nou rive nan pwen sa, kote nou fin fè l plat la, pou n mete l nan frizè. Si n mete l nan frizè, nan premye fri a, san nou pa peze l, nou p ap ka sèvi, li p ap bon. Ok? Ok, n ap retire pati sa. M pral fri yon de twa ankò, epi apre sa, that's it. Alright, guys. Fri yon de twa. Depann de ki valè moun ki pral manje, ou konprann? So. Donk, apre sa, m fin fri bannann, m prale nan salad ris la. E diri m toufe la. Guys, m ap montre nou kijan m ap koupe bagay yo, m p ap koupe tout devan nou. So, m ap just montre nou yon ti kras. Men ni. Ok. Epi m pral koupe konsa, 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 konsa. Alright. Epi m ap mete l nan bòl mwen. Mete l nan bòl la. M ap fè menm jan pou pòmdetè a. Pòmdetè a, guys, nou wè l koulè sa, se pa paske l gen pwoblèm non. Se yon pòmdetè mawon, purple. Mov, se pòmdetè mov li ye, se koulè sa pou li. Ou menm si w achte pòmdetè blan an, l ap diferan. Men, pòmdetè se pòmdetè. N ap koupe l konsa. Wè. Epi n ap mete l nan asyèt. M pral kontinye fè l konsa. Epi menm bagay la pou bèt wouj la. Ok. N ap fè l konsa, konsa. Epi konsa. N ap fè menm bagay la pou bèt wouj la. Epi nou pral mete l nan asyèt la, dekole yo. Epi se konsa nou pral fè salad ris la. M ap montre nou lè m met mayonèz la. Ok. Guys, toutan m t ap pale a, petèt nou ka pa t tande vwa m. Microphone nan te off. So, sa m sot fè la, m sot moutre nou mayonèz avèk vinegrèt la. So, kounya la, m pral mete vinegrèt. Vinegrèt la, li menm, li genyen zonyon ladan. Nou wè li, si nou vle achte l. I got that at Sam Club. Li gen zonyon, li genyen, kijan yo rele sa, pwav. Lè fini, li gon ti gou dous, li gon ti gou vinèg. So, mwen renmen mikse l avèk bagay m ap fè a mayonèz, li ba l on bon ti gou diferan. Ok. Nou kapab mete on ti sèl, si nou vle. Men mwen m pap mete jodi an, m ap just fè l konsa. Nou kapab mete, si nou vle ajoute ti magi nou, whatever, garlic, nou kapab fè l. Ok. Pèsi, nou kapab fè l. Si nou vle ajoute peti pwa, nou kapab fè l. Sa yo rele green peas la. Men mwen menm jodi an, se sèl sa yo m ap mete. Ok. Sèl sa yo m ap mete, meni. Se konsa l ye, e m p ap mete anpil, that's it, m p ap mete plis ke sa. Ou menm sa depan de jan w renmen. Bagay sa yo ka met plis mayonèz, plis everything. Ok? Alright, kounya m pral moutre nou kijan m fè sòs la. Ok guys, men diri a. Diri a byen kuit, li pa pat. Wè, li byen grennen. Diri a byen grennen. Lè fini, pwa a byen griye, gade. Nou wè? Nou wè jan pwa a mawon, li byen griye anba l. So, m pral retire manje a, m ap montre nou. M ap montre nou jan manje a sòti. Isit la la, mwen genyen dlo vyann mwen an. So, m annik mete dlo a bouyi. Kòm li te deja gen tout bagay ladan l, epis, epi m pa bezwen anpil sòs. Jan nou wè a, m pa fè anpil sòs, m pa fè anpil vyann. Paske se vre diri m nan anpil, tankou lè vyann mwen an fini, m ap fè yon ti sòs salmon avèk rès diri a. Men ni. M pa met pat tomat anyen, li byen bèl. Ok? M just mete l bouyi pou l redui, pou l vin pwès. Epi tou, apre sa, m ap annik mete ti zonyon m nan. Epi se konsa sòs mwen an ye. Ok? Se konsa sòs la ap sòti. Men ni, met ti zonyon an ladan. Epi that's it. Manje a fin fèt. Yes guys, di m si nou renmen manje a, kisa nou pa renmen. Ok? N ap wè nan yon lòt videyo. Check it out in my YouTube channel, Lizna Cooking. Look at that. Thank you for watching.